Non, m pap vin kriye pou Dave la vre. Dave pa merite sa. Koze mesye. Poukisa Dave fè m sa? Non, peut-être baby. Peut-être. Jamè, jamè. Non, non. Sa pap ka vin fèt la. Hey, bebe! Sa k gen la? Mon Dieu! Kote Miyou? Kote Miyou? E pa zanmi w? An pasan, sa k gen zye w wouj konsa? Ah, ou konnen n ap viv nan yon peyi pousyè, pitit. Oh, e sèl ou ki nan peyi pousyè a, pitit? Kòman fè nou ladan l nou pa gen anyen nou menm? E sa m ta di tou, m panse e sèl mwen ki te wè sa wi. Tout pawòl bon pou pale. Ban m nouvèl ti gason w lan non. Kòman l rele ankò? Ah, Dave? Dave la wi. Baby! Hein? Kòmsi m wè gon bagay ki louch. Non, tout bagay anfòm wi. M santi sa tou wi. M fatige. Ou konnen lekòl la? Depi w di m. Ey, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm wi. E jounen w? Byen. Ou konn poukisa m rele w la? Wi, m ap tande w. Konsènan de kouzin ou an, ou konnen ke mwen avè l nou nan yon relasyon, ke m gen santiman pou li. M konn sa. Ok. So, gon bagay ki te pase nou avan yè, e pandan ke m nan katye a, m ap fè yon ti spò bagay sa yo, m kwaze ak yon zanmi m, e m ap pale avè l, l ap mande kòman m ye, li pa janm wè m. Men kouzin nou an te, m pa konnen, genlè te nan wout lan tou, li tou ap pale avè l, li ap bezwen konnen l tou. Sa l fè ankò apre sa, lè nou vin wè w la? So, li parèt, li ap bezwen konnen, li ap mande sa m fè avè l, li nèk di, o Dave, ou twonpe m bagay sa yo, ou konnen ke fè m kwè nan ou. Jan w konn tifi sa jalou? Ou kite sa rive w? Bon. Ou anraje. Se pa sa, non, paske m pa panse ke moun sa t ap rive nan nivo sa. L ap pale anpil konsa menm, pandan ke m pa nan relasyon avèk demwazèl la. Tande sa m ap di w la. Ou nan relasyon avèk demwazèl la? Non, yon zanmi mwen li ye. Zanmi, ou kwè sa? Paske nivo m renmen kouzin mwen, m pa kwè ke m pral twonpe l avèk yon lòt moun. Paske si ta m bezwen ka yon moun, m jwenn li lakay li deja. Antouka. M pa tout mesye pale avè l, m rele nan telefòn, li jis pa konprann sa m di l lan. Non, ou konnen sa w fè a pa bon. Bon, m pa fè anyen ki mal. Sa l te vin w ap fè avè l ankò? M jis ap pale ak demwazèl lan, pa gen okenn reyaksyon k ap fèt menm. Li jis reyaji. Kòm m konnen kouzin ou ye, m chwazi vin kote w la pou m pale avè w, kòman w ka ede m nan sans sa. Enben oke, m pral eseye jere sa, m pa konn. Bon, m ta renmen ke lè w ap pale avè l la pou pran leson, jan m vin kote w la pou pale avè l konsa mwen. M ap eseye. Li ka fè m byen anpil wi. Dakò. Enben oke, apa sa w regle m? Anyen. E ou menm? Bon, m la, ou konnen, n ap bouje. Ou konnen, pwoblèm peyi a. Bon, e tout kote. Wi. Enben, m kontan wè w. Mwen menm tou. Oh, men Miyou wi. A pa li vre. Baby! Mon amour. Bebe. Ouh. Kòman w ye? Ki mòd levasyon sa? E w pa salye? Ah pitit, e pa nou de a m wè la sèlman? Sa w ap di m konsa? Sa k pase? Kisa? Gad yon nouvèl kole. Sa fèk tonbe. Sa k pase? Kisa? Pran sa, ban m pran sa. Sa k gen? Pale avè m, sa k gen menm? Ah! M pa gen anyen madanm. Ann pale, sa k pase menm? Ou anfòm? Ah! M pa gen anyen non. Epi, men la, mande l. Ou konnen, dèfwa moun nan konn gon bagay avè w, ou pa menm konnen. Jenn fanm Pòtoprens. Hein, sa w di a? Non, anyen non. Ah, gen de moun ki la, m pa ka la, tande. M ale. Sa Sa gentan gate sanm tou. M p ap rete non. An, w ale tou? Ah. E pa yo toulède ale? Hey! Zen! Kenny, m ap ba w zen. Sa k pase? Jodi a m kwaze a Miyou, ex ou. Li bif avè m wi. Kòman sa? Manzè manke m dega, manzè menm ban m kalòt. Sa w fè l ou menm? Oh, sa w te vle m fè? Oh, m ap trip avè w cheri. Depi yon moun m ap trip avè l oblije gen kran wi menn. Ou pa remèt li kalòt la? Non, ou konnen m pa yon moun konsa. Men manzè fè m sezi, manzè ban m kalòt. M sezi, antouka e ou k ba l tout dwa sa. Mwen menm ki ba li l? Pa gen bagay sa non cheri. Depi se moun m ap trip avè menn, li plen valè devan je mwen. Men sèl sa, mwen menm goumen, si m te la m te gen dwa fè goumen an fèt. E tout sa w jwenn pou w di? M ereze ke m di w sa, paske m pa renmen dòmi avèk kou pou moun, se yon tòg m ye. Imedyatman l ban m yon kalòt, m t ap tou ba li l, nou t ap oblije goumen lè sa. Antouka, ou gen tout rezon. Kòman w esplike sa? Paske e sa w jwenn pou di, ou tande Miyou ban m kalòt e konsa w reyaji kòmsi de rien n'était. Bon, m di w pou w remèt li cheri, ann al chache l, kote l ye? M pral fè w remèt li. Ok. Ou genlè byen lach tou wi. Non, m pa lach. Ou lach. M pa lach antouka. M ka pa yon moun konsa, m te ka pa t sou bif. Dayè m pa t menm atann a sa l pral fè a. Ou pa t atann a kalòt? E pa pike l pike w non, kalòt li ba w, ou te tou tonbe. Kòman fanm lach mesye? Antouka. Gad cheri, gad yon mouvman. Gad kote chawony lan va fè gòl la mesye. Ah m pa pèdi tan gade l. Depi talè a nèg yo ap fè m pèdi tan m la. Ann ale cheri. Misye lach vre wi menn. Ou pa t ap goumen non. Se match wi. Ou pa di lè w choute pito. Sa k pran la? Sa k pran m? Kite m! M te byen bezwen la mwen menm. M pa nan san m non epi chita dwat. M chaje. Sa w genyen? Kòman fè ke m ap pase ansanm avèk yon zanmi m, epi m jwenn de medam, yo tonbe griyen dan sou mwen poutèt ou menm? W ap griyen dan w? Kòman? Demwazèl la nik di yo konsa men mennaj Bibi, y ap di yo ki Bibi, ki Bibi, epi y ap griyen dan. E pa ou k fè sa? Sèl mwen k rele Bibi nan peyi Dayiti? M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen sa w ap di m nan la non. E ou menm? Bon, cheri, sa k pwouve w se mwen menm moun y ap pale de li a? M pa sèl moun ki rele Bibi. Hein? E anplis, m pa menm konn moun w ap pale m de yo a. W ap di m moun wè w, moun griyen dan sou ou akoz de mwen, mwen m pa okouran de youn nan sa w ap di m yo. Ou te ka konnen, se ou menm menm, pa gen lòt moun ankò. Ou t ap di m? M pa t ap di l. Bon, cheri, ban m pale avè w. E menm si se te e de mwen yo t ap pale a, èske sa pwouve w ke m nan bagay a yon moun? Yon moun ka toujou bezwen annuiye w pou l fistre may ou, epi li vin sou sa avè w? E vre, ban m di w, men poukisa w griyen dan? Ou pa konn toujou tande di, tankou yon jèn fi k ap pase nan baz, epi jèn gason an, li menm depi w wè l griyen dan sou li, sèke yon bagay li konnen. Si w pa t konnen yon bagay, yo t ap griyen dan sou ou. Sa m mete w nan baz? Èske m mete w nan baz? W ap pale m de baz ou pase nan baz. M mete w nan baz? Epi pa rele sou mwen tou. Ok. Sorry cheri. M p ap rele sou ou. Men yon sèl bagay m bezwen w konnen. M renmen w anpil. Ok? M pa vle pou akoz de tout bagay sa yo ap fèt. Nòmalman depi w nan relasyon w ap toujou jwenn ti bagay sa yo k pou nwi w. W ap toujou jwenn moun k ap toujou bezwen gate sa. Men pa met nan tèt ou non m nan bagay avèk moun sa yo. Deja m pa menm konn de moun w ap pale m yo menm. Ou pa konnen yo? Sensèman m pa konnen yo. M byen ok. M ta swete sa. Ka fè ti bo a kounya? Mèsi cheri. Sa menm avè w la? Ou twò ap fè kapris. Pa ou menm ki te fè m fache? Wa moun ou yo. Sa menm avè w la? Ou twò ap fè kapris. An pasan cheri, ou konnen w bèl? Mèsi. Ou bo tou. Epi ti koulè sa la avè w anpil, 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 anpil. Mèsi. Epi kot mari w pran tou man? Ay. Baby! M pa wè si se ou k kanpe la non. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M la wi. Sa w regle menm? Anyen, e ou menm? Poze. M wè w ap fè bèl timoun. Tèt chaje. M pran nouvèl ba yo wi. Ki bagay? Bagay antre ou menm avèk Dave la. So, m twouve Dave timoun. M pap di mawozo non, li timoun anpil. Li renmen w men li pa konn kòman pou l montre w sa menm. Men m se yon moun kòmsi t pa renmen pwofite lè yon moun sou aksyon kòm mwen. Ou pa pwofite sou Dave. M pa bezwen di anyen. Kòman sa? Ou bezwen m esplike w ankò? Ou pa konn sa k pase ou menm avèk Dave? E m pa wè kisa sa revyen a ou menm non. Li pa revyen a mwen menm vrèman non men m plis renmen koze serye paske m pa pran tan pou m koze vrèman. Talè, sou konbyen byè w ye la menm? Kòman sa wè m ap bwè byè? Bwè byè menm vin di. Sa k pase menm? Sa w vle vin fè la? M pa wè kòman m pral di yon moun pou m kanpe ap koze, ap di yon moun mwen renmen l vrèman. So, m tou vini dirèk. Ou konn sa ki touye m nan istwa a, ki detwi m menm? Se paske e ou menm sa Miyou fou pou li a? Kòman sa? Talè w pral fou pou mwen tou. Sa se bon. Sa m wè, m wè, m wè, m wè w pa sou tè menm. M ta sipoze santi w fyè wi menn, paske m kanpe ap koze avè w la. E bon bagay m konn fè, l pa yon abitid. M te kwè Dave se zanmi w, Miyou se zanmi m. Kounye a, jounen jodi a w gen kè w kanpe m nan wout pou w ap di m ke w ap koze avè m. Sa sa vle di? Dave se zanmi m, Miyou se zanmi w. Sa pa gen okenn rapò a mwen menm non. E sa k pase menm pou yo ka di w se yon bon jènjan, pou yo ka di w matcho? M pa kwè sa se matcho non, m jis itilize fason ke m renmen yon moun m rive sou li menm. Ou renmen m. Sa k di w se pa ou k pral sou lòt moun? Waw. Ou pa anvi sa? Antouka sa m t ap di w kanpe sou sa w ap fimen an tande. Paske m wè l pa fè w byen menm. Si w te ban m fè yon ti fimen w li t ap pi bon pou ou wi. Kwè, ou konn sa k pase la? M tou fatige. M nan wout mwen la, m ap sot lekòl, m nan wout mwen pou m al lakay mwen. Kareman ou rele m, panse se bagay serye ou pral di m, poutan e shit w ap pale m. Ou wè sa w ap di m nan la, li pase la, l sòti la. E ban m di w tou, ou wè lè w wè m nan lari, depi se sou sa yo w ap rele m, tanpri silvouplè, pa rele m. Ou genlè plis anvi itilize m menm jan avèk Ronaldo. M pa p janm nan pozisyon sa non. M pap ba w repons tande. Bon, fin pale avè w non, voye ale la. E, kisa w gen pou di m ankò? Sa w ale la, ou seryez? Ou se, talè, èske w serye a sa w ap fè a? Kòman pou m ap pale avè w w ap deplase a tou? Sa sa vle di? Mwen m panse w pral di m, w ap pale a Dave pou mwen, ou pral di Dave tankou bagay, kounye a e radòt ou rele m pou pale m. Ki wòl ou vle ban m kounye a la? Wòl moun serye, wòl moun. M serye? Ou wè m pa serye? Jan w ye a la. Kòman pou m te serye ankò la? Chè babay tande. Epi ou sonje sa m di la, kanpe sou sa w ap fimen an tande oubyen sa w ap bwè a paske ou kòmanse. M te byen anvi fimen wi. Yo! Yo, m pa fè trip sa yo non papa. M gentan zoute la. Kolonn bezwen papa. Chadè kou menm. Yo ma madanm mwen. A kèk minit monchè. M ap vini cheri. Yo. Mesi papa. Sa se kolòn mwen ye papa. Enben sa gen fòn deplase menm. Eskize pou deranjman an cheri. M pa t vrèman bezwen pou bagay serye non papa. Epi, ou wè ma chérie a mennen sa, la fòkè anpil. Ah, konn dènyeman lè n te sou plas la n pa t vrèman pale, m annik te parèt, ou te gentan di w prale. Enben sa k gen menm, sa k pase? Pou bagay m jwe avè w kanmenm wi, men m ap rive sou ou. Oh, sa l ye la? Ale m di w poze w, m ap rive sou ou monchè. Enben sa k gen menm? Mwen semèn sa ou ban m love souvan. Se, pa di m ti cheri a ou pran nan men m nan non, ki fè w, ki fè w ou tou k ap fè kò w kontan k tou jere w konsa. Non, e pa vre monchè, ki bagay serye konsa? Konn ki game m t ap jwe a Lady a monchè. Pa bagay serye non papa. Enben m la, ou konnen depi e ou menm monchè, depi e nou menm nan baz sa, depi n bezwen m tou la. Deja, m te gentan klase tout bagay. On tan pou cheri a, on tan pou nou, e frè m nou ye men. Yeah, m konnen w frè w ye men. Alèz wi frè m. Enben, m la cheri, m ap tann ou menm. M renmen w anpil wi baz. E mwen tou. Alèz. Fò m kite w al jwenn ti Lidi a. Yeah. Konnen nan machin nan. Ebyen n ap pale menn. Yeah. Pridan wi menn, ou konn lari a pa twò bon. Yeah, ni ou tou. Yeah, yeah. Veye papa. M pa renmen ti gason sa pou zanmi non. Li yon ti jan m pa konprann li biza m pa renmen l. Ou serye cheri? Wi. Ou wè misye se youn nan nèg m mèt di m fè plis konfyans. E vre? Ebyen ok. Non, serye. E se yon nèg tou m leve avè l, li konnen m e m konnen l tou. M pa kwè misye pral fè m yon bagay kòmsi pou m. Fò m gen kontwòl misye kanmenm wi. M ap jwenn avè l.